JB Show. Ok, n ap di jodi a se yon gran jou li ye ansanm avèk ti mesye Brezil yo. Nou ka wè la gen 2 gran bout tonton nèg ki la paske sa se yon staff li ye, se yon team li ye. Tout rès nèg yo deyò a la, sa se 2 grenn ladan, manke Aselbi Lokal, manke Nick Poto pou nou jere nèg yo. Jiska prezan nou kòmanse, m ap di mèsi a chak grenn moun ki pral gade videyo a, mèsi a chak grenn moun ki pral abòne, like. Jodi a la ke nou pral fè yon show espesyal, se pa menm jan lè nou konn pale de peyi, de atis, se pa sa nou pral pale jodi a. De jèn sa yo la nou pral pale kòman vi Brezil la ye, kòman aktivite yo ye, kòman yo degaje yo paske n ap gade misye, misye la lontan, epi misye fèk vini, nou pral wè ki konparezon ki genyen antre moun ki fèk vini an avèk moun ki la trè lontan. Anvan nou kòmanse, n ap prezante nèg yo, nèg yo va di kijan yo rele, kòman yo fonksyone isi a, tout, nou pral konn tout bagay de jèn sa yo jodi a. Donk, anvan nou kòmanse, n ap fè plas a misye an premye, epi n ap fè plas a misye an dezyèm. Ou sou platfòm JB Show a la, kòman bagay yo ye pou isi a, kòman ou di mwa, prè de 7 an isi a, kòman bagay yo ye pou ou? Bagay yo bèl, ap gade mizik la. Pale yon ti jan pi fò, apa. Bay. Ou pale. Bagay byen, bagay anfòm, m byen kontan. Jodi a se yon gran jou pou m ka nan JB Show. Alèz, lakay. Non pa m se Gabriel, m pral gen 7 an isit la mwa avril. M byen kontan la avè nou jodi a. Ya, ya, ou konnen mikwo a pa tèlman ba. Wi, kòman ou wè vi a ye menm? Kòman ou wè bagay yo ye atravè de lè ou t Ayiti menm? Ah, Ayiti a isit la se yon lòt vi paske isit la ou peye bil. Si w pap travay, fò w jwenn yon moun k ap ba w sipò. Tankou mwen menm lè m isit la, m toujou tou piti. Lè m poko nan travay, se manman m avèk papa m k ap ban m sipò pou m ka viv. M al lekòl, m ap fè tout. Ok, ou mèt kenbe mikwo a. Gen lòt ti kesyon m ap poze w. A ki laj ou vin isi a la? M vin isit la, lè sa m ta pral gen 9 an nan mwa septanm. Lè m vin mwa avril, m te vin a 8 an, m potko konplete 9 an. Ok. Nou renmen sa, nou renmen sa. N ap fè yon ti poz avè w toujou, ann plas a lòt. Men kòman sa ye menm? Yo di m ou fèk vini nan peyi a men kòman aktivite yo ye, kòman tout bagay yo ye? Prezante w non. Ou sou platfòm ou, ouvè kò w, kale kò w. Avan nou kòmanse, n ap salye tout staff JB Show k ap swiv nou. N ap salye fanatik yo tou k ap sipòte nou. Pou m prezante m, non pa m se Makenlove. Se yon plezi jodi a pou m avèk nou nan JB Show e pou m reponn dè kesyon. Se yon gran plezi pou mwen jodi a. Ya, kòman ou wè vi Brezil la ye atravè vi Ayiti, pase yo di nou fèk vin la, men kòman ou wè vi a ye menm, kòman, èske ou renmen vi Brezil la, kòman ou wè li, èske ou santi w alèz menm? Pou m reponn ou avèk kesyon sa, anfèt, reyèlman pa gen kote ke m plis renmen ke Ayiti. Pa gen okenn lòt peyi ke m renmen ke Ayiti. E se Ayiti se peyi ke m renmen anpil anpil. Lòt peyi yo kapab genyen de bagay ki avanse plis ke Ayiti. Men Ayiti, lè w pale de Ayiti, se yon peyi espesyal. Yon peyi ke ann di ki nòmal. E lè w pral ap chèche yo pou fon de richès. Sof ke nou pa ka eksplwate yo. Nou manke teknisyen pou nou eksplwate yo. Men lè w pale de Ayiti, ou wè vrèman se yon peyi espesyal. Ann di nou, apre sa menm, kòman vwayaj la te ye pou ou? Èske bagay yo te yon ti jan difisil pou w vin isi a? Kòman sa te ye pou ou? Paske gen anpil moun k ap soufri, kòmsi yo toujou di pou yo vin Brezil, bagay yo difisil, fòk ou gen pasyans. Kòman ou te wè l te ye pou ou? Èske li te yon ti jan fasil pou vin isi a oubyen li te yon ti jan difisil? Ba moun yon ti esplikasyon kòman sa te ye. Sa m di w la, paske ou fèk vini, paske misye vini nan tan, misye vini an menm bagay yo te yon ti jan fasil. Ou wè nan moman la, anba gen bra kale, gen tout bagay. Ou ka esplike moun yo kòman sa te ye pou ou menm. Bon, anfèt, ann di W ap toujou jwenn li sou plizyè aspè paske tout moun pa genyen menm chans. Gen moun ki kapab chwazi ki vini pa randevou, genyen tou se regwoupman familyal ki vini, yo vini. E gen moun tou ki konn pran randevou li gen nenpòt dezan li poko janm ka jwenn li. Ki bay pran li gen dezan ke li poko janm ka jwenn li. E gen moun tou li konn sèlman bay pran l, epi chans pa l nan menm semèn li bay pran l la, l tou jwenn li. Epi apre 2, 3 mwa, yo rele l, viza l tonbe. Epi gen moun viza l tonbe, l pa menm tann yon mwa, l vini. Ok. Men konbyen tan pa w la te pran w kòmsi lè ou fin, èske se aplike ou te aplike pou ou oubyen se randevou ou te pran? Kòman sa te ye? Ok, m te pran, m te bay pran randevou pou mwen te kapab jwenn fè demann viza e lè m te depoze, yo te rele m sou 3 mwa. Yo te rele m sou 3 mwa e sou 3 mwa epi m tou ateri isi an. Se konsa sa te ye. Ah, dedan 3 mwa ou gentan isi a? Oh! Donk, men pou m di w an reyalite e sensèman, lè m te jwenn e viza, m pa t vle vini rapid. M pa t vle vini tousuit konsa, m te vle rete Ayiti toujou. Men manman m avèk gran sè m, men manman m ak gran sè m bro, yo pa t asepte sa. Manman m ak gran sè m pa t vle koz ensekirite an. Men m pa t ko vle vini. Men pou m byen di w bro, m vini viza m poko ekspire m gentan gen rezidans. Oh, ah, sa se yon gran bagay ou di a. Ban m di w, ban m di w. Kòmsi konbyen, si w ta evalye kòmsi kantite mwa ou fè kòmsi pou regle papye pou vin isi, konbyen mwa ou te ka mete l ou menm kòmsi ou vini, èske yon 2, 3 mwa ou gentan vin isi a, tout bagay ou gentan nan men w? Konbyen mwa sa te dire? Non, ann di pou regle papye kounye a, èske ou pral ale depi nan ti pyès tou piti yo oubyen lè ou jwenn viza tou sa? Non, nou pa prale nan ti pyès kòmsi nou pral di nan kazye, nan bagay sa. Èske pandan w ap pran randevou, epi diran 2 mwa yo rele w epi diran pou 3 mwa ou gentan Brezil? Konbyen tan l te pran kòmsi lè yo fin pran randevou a pou ou, ou apwouve, konbyen tan sa pran pou gentan vin isi a? Èske 2, 3 mwa ou gentan vin isi a? Oh, m pa pran 2 mwa menm monchè. Ah, oh, wè. Oh, m pa pran 2 mwa menm. M gentan ateri. M sèlman achte biyè, m ateri. Men kòmsi, kòm ou wè isi a, kòmsi pou kòb, pou travay, èske lè w vini, ou jwenn papye? Gen de moun yo di lontan lè yo te konn vin isi a, pou yo kòmsi jwenn rezidans, pran tan pou yo al travay, bagay yo difisil, gen moun ki di yo pa renmen kòb la. Ba nou 3 pwen sa yo. Èske ou renmen kòb isi a? Paske gen anpil moun k ap plenn, yo di, ah, bagay, pito nou te al Ozetazini, bagay sa yo menm. Kijan w wè l ou menm, daprè ou menm? Èske ou pito kite isi a pou al Ozetazini oubyen ou pi pito rete isi a ap brase kòb la jan l ye a? Ok, Ba nou 3 pwen sa yo. Pou mwen menm pèsonèlman, men sa ke m genyen. Ap vin sou ou menm. M toujou panse kòmsi vini isi an, epi lese isi an ale Ozetazini pran yon wout, e lè m rive Ozetazini m pa pral travay touswit, e answit m pa, e fòk mwen ale lekòl pou m aprann lang lan. E sa pral pran yon bann tan avan mwen kòmanse. Se pa avan mwen kòmanse, se rekòmanse ou pral rekòmanse, nòmalman. E sa ke m wè, paske ann di Brezil li menm li bay opòtinite avèk imigran. Li bay opòtinite avèk imigran. Ann di jan ke brezilyèn ou brezilyen genyen aksè pou l etidye nan yon inivèsite pou l aprann nan, imigran an tou li gen aksè sa. Se sa ke m renmen, li gen aksè an tou. Pou nou rive de kesyon de lajan, e pou m pa sèlman de Brezil, men pou m pale de plizyè ot peyi, gen yon fason e ke mwen menm depi Ayiti ke m pa t asepte, lefè ke yo valorize dola a sou monè prensipal peyi an. Sa w di a se anpil bagay, se. Ya, paske sa se yon bagay ke mwen vrèman pa tolere nan plizyè lòt peyi, paske ann di dola prensipal peyi an, monè peyi an, eskize, m di dola, monè peyi a, se li menm ki dwe an valorite. Se li menm ki dwe an valorite sou lòt lan. Men, yo valorize dola sou monè a. Sa ke m pa apresye l, ann di Brezil, li sèvi ansanm avèk reyal. Men yo valorize dola sou reyal la. Ayiti, yo sèvi avèk goud, yo valorize dola sou goud lan. E alepòk, ann Ayiti, si memwa m pa fè m defo, oubyen si sou Divalye konsa, li te kòb pou kòb. Ayiti, sa m te renmen l. Li te kòb pou kòb. E byen si menm alepòk, si w te genyen yon goud, Ale, m byen si li te egal avèk konbyen dola ameriken. Sa te vrèman enpòtan. E sesi, se sa ke m ta renmen. Se sa ke m ta renmen. Paske anpil ti jèn ki chwazi kite Ayiti ale nan lòt peyi, ki gen anpil talan, ki aprann, ki gen yon sèvo byen plen, men akoz ensekirite e chomaj, yo oblije yo lèse l. Men gen anpil, se pa sa ke yo te deside. E genyen tou, se kòmsi m te ka di w, se fòme y al fòme yon lòt kote e pou yo retounen. Se kòmsi ou te, ou achte yon jwè, ou voye l al pran pwa nan yon lòt klèb, apre pou w revin avè l ankò. Èske ban m di w, pandan w wè Ayiti kòmsi pou jan ensekirite ap bat anba, èske w panse ka gon solisyon menm pandan tan sa, pandan w vin pati sa, èske w panse ap gon solisyon pou jan nou wè peyi a? Paske nou fin wè, san nou koupe pawòl ou, e kenbe sa w ta pral di a, paske nou remake pifò jèn yo fin vole, pifò jèn ki te ka itil peyi a, nan kèlkeswa domèn li te ye a, nou remake tout fin vole, yo lage kò yo lòt kote. Gen atout y ap pran imilyasyon, desepsyon Sendomeng, yo toujou rete la paske yo panse lakay nou, yo ka tire yo nenpòt ki jan, yo ka lage vye koko sou yo, fè yo pran prizon, kondane yo pou kèlke ane, wè sa m di w la? Men, kisa w panse menm? Sa w panse de jèn sa yo menm ki fin kite peyi a? Èske w panse y ap tounen? Èske w panse Ayiti ka chanje pou yo tounen lakay yo ankò menm? Antanke ou menm ki jèn ki vin isi a. Ayiti wi li ka chanje paske ann di dirijan nou yo, yo manke sa yo rele lidèchip. Yo manke lidèchip lakay yo. Ayiti kapab chanje paske si n ap pran de Salvadò, Salvadò e m panse ke Ayiti pa anyen devan l jan l te ye. Plizyè lòt peyi. Nòmalman. Men si yo chanje m panse Ayiti li menm sa k ap pase an l ka chanje. Paske Salvadò pou yon jounen, kantite moun k ap mouri Ayiti yo konn gen plis mouri Salvadò. M panse Ayiti sof ke dirijan nou yo, yo manke lidèchip. Se paske yo pa genyen lidèchip. Anfèt, yo, ann di ke, yo pa aji pou defans e devlopman peyi an, men yo jis ap batay pou enterè yo. Ap batay pou enterè yo. Anfèt, nou genyen, nou rele yo, Socrate te di l genyen vòlè òdinè e genyen vòlè politik. Nou genyen anpil vòlè politik. Oh, byen pale, lè pou nèg a vès yo, yo tou. Nèg a vès yo. Yo toujou medite yo, a nèg a vès yo. Ya. Ya, ok. M vire sou ou menm. Banm pran mizè. Ok, banm di w yon ti bagay, banm poze w yon ti kesyon. Si tout fwa yo ta di w konsa e pou Lula di ta jwenn avè w l poze w kesyon sa. Li ta di w konsa, swa li chanje kòb la, paske gen anpil moun ki pa renmen l. Èske ou renmen jan monnen a ye isi a? Non, m pa fin renmen l. Ok. Si l ta di w konsa, l ap chanje kòb la pou l vire l kòmsi pi fò ke dola, ou li ba w 2 opsyon. Li di w m ap chanje kòb la pou l vin pi plis ke dola, ou p ap ka antre fanm ou isi a. Kisa w t ap pran nan 2 opsyon sa a? Sa pral depan de moun nan. Men misye pale pawòl la. Gen moun ki ka pran opsyon pou kòb la pi wo ke dola, pou yo ka antre moun nan Meksik, pou yo ka antre pa Ozetazini. Men, mwen menm, fanmi an gon bò li enpòtan, lè fanmi an bò kote w la pi bon. Ok. Si tout fwa ou ta jwenn yon pwopozisyon nan men Mendel pou l antre fanm ou ale Ozetazini, kisa w t ap fè? Ah, m pa rekonèt Mendel. Sa misye di la? Mendel, ke m pa nan pozisyon an tou, m pa t ap konn sa m ta pral fè. Ok. Si tout fwa ou t al nan yon egzamen, yo poze w 2 kesyon sa yo. Yo di w, bay yon moun ki pèmèt Ayiti ap fonksyone nan jan li ye a la, kiyès ou t ap di? Ah, m t ap di Ariel Henry. Ah, w ap byen pale la. Ou si se misye? Wi, Ariel Henry. E sa w panse de frè Luckson an? Ki travay l ap fè a? Sa w panse de sa l ap fè a? Antanke nou menm ki jèn, nou kòmsi pa nan jan de sitiyasyon sa a ke Ayiti a. Kisa w panse de frè Luckson an menm? Frè Luckson ap fè yon gwo travay, se Ariel Henry ki ta dwe ap fè l. Ok, Ariel Henry. Men, kisa w ta vle di Ariel Henry ou menm, antanke ou menm ki jèn ki kite anba depi lontan an? Kite peyi a, bay peyi a, bay peyi a vag. KPK. KPK, kanal la p ap kanpe. Yeah, se sa l ye menm. Men, se sa n ap di ke nou ta vle peyi a rale yon souf, paske nou menm ki deyò a menm, lè n ap gade anba menm, tankou ou menm ki gen anpil tan menm, ou ta sipoze rive yon lè menm pou ta retounen lakay ou. Èske ou pa konn sonje kòmsi kote ou soti a menm? Paske ou gen anpil tan deyò menm. Wi, m sonje men nan moman la, m pa panse a retounen an Ayiti. Sa k fè w di sa menm? Paske ensekirite, mwen dezabitye a peyi a. M pa di gen kote m ap sonje, men si m al pou kò m, pa egzanp, mwen ka etranj, paske m gentan abitye a isit la. Ok, si yo ta di w bay dezyèm vil nan Ayiti a, èske w konnen? Paske w soti anba lontan, dezyèm vil la. Ah, m pa ba w manti, m pa sonje. Menm istwa peyi a w pa konnen? Non, paske m soti nan peyi a tou piti. Sa k te pase 18 janvye 1803, ou pa konn bagay sa yo? Non. Ok. An m poze w ti kesyon sa baz. Èske si tout fwa ou ta jwenn yon pwopozisyon nan men Mendel, èske ou t ap pran l? Oh, ah monchè la, wè la ou anvi vire emisyon an. Non, li pa vire, paske. Non, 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 ann serye. Ann al, non, se yon kesyon li ye. Non, non, non. Wi, men ou pa, gen kesyon, men gen kesyon ki limite. Se yon kesyon m poze w. Gen kesyon ki limite. Si w ta jwenn yon pwopozisyon nan men Mendel pou l antre fanm ou Ozetazini, kisa w ap fè? Kesyon, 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 repons. Yo, m pa nan bagay gad, m pa nan Mendel. Ke, wi ou non freo? Ah, sa pa, yon lòt kesyon. Paske afè Mendel la, nan nou voye sa de kote. Ok, ok. Oh, kòman m pral nan Mendel pa ka nan masisi, oh. Ah, gade la. Ok, si tout fwa ou ta rive yon kote, pa egzanp ou ta pran wout la, ou menm a madanm ou, epi ou rive yon kote, E ou jwenn de nèg ki kenbe w. Yo di konsa, swa yo sasinen w oubyen yo sasinen madanm ou. Madanm ou di non, li menm li pa kapab. Kisa w t ap fè nan sans sa a? Repran kesyon ankò. Si tout fwa ou t ap pran wout la, ou rive yon kote. Pran wout al ki kote? Ozetazini. Ou menm a madanm ou. Madanm ou ansent. Ou rive nan wout la, de nèg kenbe w. Yo di konsa, swa yo fè yo sasinen w, oubyen yo sasinen madanm ou. E madanm ou di l pa santi l kapab. Kisa w t ap fè ou menm? Non, men kounya, pou m pran wout lan dabò, fòk se yon bagay ki, koute, koute. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Se yon kesyon li ye. E pa kòmsi se yon bagay. Kòmsi devine, kòmsi ou t ap panse ke w ap pran wout la, epi sa ta rive. Kisa w t ap fè? Non, men kounya, ban m di w. Yon fwa ke m pral pran wout la a madanm mwen an, premyeman, Wout lan, se pa mwen menm a madanm mwen sèl k ap ladan l, ap genyen plizyè lòt moun k ap ladan l. E koute, nan yon foul ankò, nan yon foul, imajine w yon moun vini, li vini pou l vyole madanm mwen, pa bliye m gen plizyè lòt avè m ankò. Ban m di w, sa fèt toutan, kan gen yon gwoup moun epi ou pa tande de nèg a zam kenbe yo, fè plizyè bagay avè yo nan wout la, ou pa konn tande sa? Non, men kounye a, ou di m de, ou pa t mansyone si se nèg a zam kèlkonk. Oh! Ok, pa egzanp, ou nan yon sitiyasyon konsa nan yon forè, w ap pase de yon kote, ou jwenn de moun kenbe w, ke w pa konn a kisa yo ye, kisa yo ka fè w, yo kenbe w, yo di, yo ba w de opsyon. De opsyon, tankou, yo di, swa yo sasinen w oubyen yo sasinen madanm ou. Sasinen m fè kisa? Èske se ann di sasinen m avèk kout kouto, se de vyolans oubyen? Lòt sasinen w konnen. Nou pa vle, menm bagay. Oh, ah, oh, non. Menm bagay yo. Oh, ah. Non, m pa, Adalman, adalman. Ah, non, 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 ah, non, ah, freo. Sa yon lòt bagay, kòman m pa ka nan bagay masisi a, m pa ladan l. Ou t ap oblije kite madanm ou pase. Tande, tande, tande. Une fois ke ou nan masisi, menm la Bib kondane sa, freo. Freo, ou lwen de sa, ou lwen de sa. Se yon kesyon mwen, kòmsi ou ta rive nan yon pozisyon konsa, kòmsi se yon bagay n ap fè, se yon bagay ki reyèl. Medam nou la, se yon bagay nou di w, nou poze w yon kesyon. Nou di w si w ta jwenn yon okazyon konsa, kisa w t ap fè w menm? Non, men kounya, ann gentan voye masisi an de kote, paske menm la Bib. Ah, ok. Koute, dam nan t ap pase. Non, m poko janm di w sa dabò. Non, non, sa se yo ki reponn. Non, tande. Kisa w t ap fè? Tande, tande. Masisi an premyeman, la Bib deja. Tout moun konn sa. Ok, la Bib pa vle. Èske w pa konnen masisi a egziste? Wi, li egziste. Ah ben, wè sa m Pou payen. Wi. Pa pou kretyen. Ah men, ou èske w pa wè l? Ou pa wè sa k ap fèt yo? M wè sa k ap fèt yo, men pa pou mwen. Men pa pou mwen. Ah, ok, m konprann sa w di a. M konprann sa w di a. M avanse. Ok, ou poko janm bay repons lan. Kisa w t ap fè ou menm antanke. Si t ap kòmsi pou yo madanm mwen oubyen mwen menm. Wi. E madanm ou ansent. Bon, anfèt, si yo, sa pral depann. Ekoute, ekoute, ekoute. Wi, ou genlè w ap pase tè sou li. Ekoute, W ap pase tè sou li. Non, fò, wi, Pase fò m fini, fò m fini, fò m fini show a. Non, frè, tande. Paske, premyeman, Oh, freo, freo, pa fè l twò long. Tande, tande. Reponn. Tande, freo. Reponn, freo. Wi ou non? Tande, koute. Mwen p ap aksepte. Masisi a mwen m pa ladan l. E dezyèmman, vyole fanm mwen prese swen m pa ladan l. N ap mouri. Ou t ap oblije mouri. Si nèg yo di y ap tire nou, nou pito mouri. Non, sa kounya, moun nan ka chwazi l di l ap tire w. Men, li pa ka tire w vrèman. Oh, e kòman l pa kapab la, freo? Ou pa konn sa? Oh, pa fè sa. Moun nan, oh, oh, ok. Premye fwa w tande kòmsi yon moun di, ok, m ap touye w, men èske vrèman ou parèt ou di touye m, li pa ka touye w. Ann pase trè sou li, ann pase trè sou li. Paske mwen wè w vle fè show a ale pi long, pi long. Non, m jis di w jan l ye an. Ok, mwen wè w vle fè show a ale pi long. Ok, m konprann tout sa w di a. Ok. Èske w poko jwenn e kòmsi yon fanm brize kò w deja? Ke w konn di ke moun sa ou panse mal de li, kòmsi si yon malè ta rive sa pa t ap ba w pwoblèm? Yon moun ki te nan vi w ki brize kè w? Non. Kòmsi, m jwenn ki brize kè m men m pa panse mal de li. Kòmsi si yon malè ta rive l, pou m santi m alèz. Men si toutfwa moun sa ta rele w pou l mande w tounen, kisa w t ap di? Pou l, yon ex kite m, pou l rele m mande m retounen. Alèz? Sa pral depan. Ok. Paske, m p ap santi m alèz lefè ke ex lan kite m li deja gen yon lòt nèg, epi pou mwen menm, m pral avè l. Yon fwa ke m panse kite l kite m, li kite gen lòt nèg la, m pral gon move vi avè l. Sa p ap pote m byen, pral gon haine k ap bagay. Ok. M prefere ret nan mwen menm konsa. Ok, si w ta rive nan egzamen, e nan final e kesyon yo, ou jwenn yo di w pou w defini Ariel e nan 3 bagay, kisa w t ap met pou li? Pou m defini Ariel nan 3. Kounye a, èske, ban m di w, èske se definisyon non l oubyen kèlkonk, oubyen pèsonaj lan kèlkonk? Jan l prezante l nan peyi a. Pou m ta di. Wi, yo ta di w bay yon definisyon de Ariel pou jan peyi a fonksyone a. Ok, premyeman, pou m ale, sa ka rive moun nan l ap fonksyone nan yon fason ki dwòl. Ok, ban m ale pi klè avè w. Si yo ta di w defini Ariel nan 3 mo, kijan w t ap defini l? Nan 3 mo. Premyeman, se Ariel se yon pèsonaj ki genyen, ann di, m respekte nivo entèlektyèl li. Sof ke li manke lidèchip. Li manke lidèchip paske etanke minis, ou pa santi prezans li kòm minis. Ou pa santi prezans li kòm minis, pa gen lidèchip. Sa vle di wè nan Ariel ou pa wè oken lidèchip. Men m respekte pèsonaj la pou nivo entèlektyèl li. Ok. Si toutfwa ou ta jwenn yon okazyon yo di w konsa pou al vote pou Ariel repran peyi, repran pouvwa ankò pou prezidan, kisa w t ap fè ou menm? Oh non! Oh vote Ariel. Non. Poukisa w di non? Poukisa w di non? Èske l pa ka fè l? Rezon ki fè m di non, se paske ann di Ariel etanke minis, ou wè nan li pa gen lidèchip. Kounye a, kòman ou pral vote yon moun pou dirije yon peyi ki pa menm gen lidèchip? La ou wè, ou patisipe nan sa k mal ki pral rive peyi an. Jiska prezan la w ap byen pale, just. Kisa ou te ka pote pou jèn yo kòmsi ki toujou ret anba ki pa chwazi al kenbe zam paske nou pral fini avèk show a pou n pase nan dezyèm faz la avèk lòt moun ki envite yo paske y ap soufri lontan. Ki konsèy ou te ka pote pou jèn ki anba yo menm ki pa nan gwoup gang, ki pa fè sa k pa bon, ki pa antre nan masisi? Kisa ou te ka, ki konsèy ou te ka pote pou yo? Konsèy ke m genyen pou jèn yo, malgre ann di yo pa jwenn opòtinite pou y al lekòl, paske anpil pòt lekòl fèmen, genyen jèn ki pa ka al lekòl, men ki toujou rete pozitif malgre yo pa nan travay. Konsèy mwen pou yo se toujou rete nan liy ke yo ye an, pa fè sa ki negatif. Ok banm di w pase anvan w vin la nou te bliye felisite w pase nou wè w vrèman rèd sou platfòm nan. Ba nou. Yo kòm abitid. Ba nou yon ti pri total de ba yo. Nou kòmanse ak kepi a pou nou kepi a kout ou pase nou wè bagay. Èske se Ayiti oubyen isi w pran bagay sa? Oh non. Banm di w. Di nou non, di nou, paske sa n ap tann. Pa gen moun k ap tann. Si imedyatman m pral di w pri yo la, ou pral wè m pa abiye chè. Paske depi ou gen pri l, li pa chè. Alèz. Depi ou gen pri l, li pa chè. Men bagay yo rèd men. Èske swag sa yo, swag Ayiti oubyen swag isi a? Èske orijinal? Oh, ah, monchè. Ala non, men fake wi. Men ou di depi l gen pri l pa chè. Li pa chè vre. Men ou pa ka, ou pa gon pri ke w ka ba li. Yo, Ann di, an reyalite tou, bon m di w, e, Ba nou pri a, ba nou pri a, se, ou di m tout orijinal. Si m pral di w pri sa, m pral di w pri sa, m pral di w pri sa. Ah, men, se lojik, ou ka bay. Ekoute, men ou pral wè l varye, men pou lòt moun la di l pa chè. Men kounya, ba nou pri global. Depi l gen pri l pa chè. Ah ben di pa, nou p ap bay pri a, paske yo chè. Non, se pa paske m p ap bay pri a non, se paske l pa gen pri. Li chè. Ah ben lage nou, ann frape nou. Nou p ap bay pri a. Ase, bagay yo rèd. Rèd, rèd, rèd. Rèd pa ka la. Rèd, rèd, rèd. Ba, anben, nou pral fini avè w. Nou wè ou menm ou vin la byen, byen mòdòk, bay ti bagay ou menm. Se, ba, yeah, ba nou ti koulè sa an pòtigè, paske yo di m ou nòmal la vre. Paske ba nou ti bagay an pòtigè la, ba, fè yon ti deba sou nou la, ba nou ti koulè sa yo la. Ba nou pri yo an pòtigè, ba nou ti koulè yo an pòtigè, paske yo di m ou rèd nan pòtigè a la. Alèz? Alèz. Ba nou pri a tou cheri, paske yo di m yo rèd bòs. 150. Alèz. Um azul claro e um azul escuro. E um meio cinza. 100 reais. Tênis. Di m sa rèd anpil. Jacaré. Jacaré. Oh shit. 410 reais. 410 reais. 310. Oh shit. Oh. Chaussette la tou. Bagay ki rèd anpil. 25, 25 reais. Oh, on total la pou konbo abiye la, papa. Ah, m di w twòp kòb la. M pa gentan fè kalkil la. Oh shit. Ben, mesye, m byen kontan ke nou te patisipe avè nou nan show a. Ki dènye mesaj ke n ka voye? Just voye yon salitasyon kòmsi pou kèlke moun, oubyen pou zanmi w, oubyen ba nou yon ti dènye fèmen la, ti pòtigè la, fèmen show a la an pòtigè. M ka pale an pòtigè? Alèz, ou platfòm nan la, ya gen moun k ap viv Brezil ki pral. M ap salye tout patnè m yo an pòtigè. Salve João Antoine, Anderson, Jaquito, Geraldo, Você, ele e os que não tá presente hoje. Um abraço, manda um abraço pra eles. Show, man. N ap fèmen la, yon big up pou team nan, pou staff ou yo, epi. E avan ke menm m salye yo, m te kontan avèk ou nan show an, se te yon plezi pou mwen. E pou m t ap reponn de kesyon. M ap voye yon salitasyon espesyalman pou manman m, fanmi m an jeneral. E m ap salye tout zanmi m yo, staff mwen yo, tout frè m yo, tout patnè m yo, alye m yo, tout sobo m yo. So, mesye, anpil love pou nou. M renmen nou anpil. Yo, sa vrèman rive sou nou paske nou deyò lontan men kòmsi nou gen manman nou anba men nou gen nèg nou pase plis tan avè nou paske nou fèk vin isi a men lè w wè kòmsi w rive men nou nan yon etap men kòmsi w wè bagay yon ti jan vin yon ti jan liks nan men w men nou wè kòmsi gen de se yon pwòch ou k pa la tankou pa egzanp manman w. Sa nou la tankou yon bon zanmi w oubyen yon frè w men yeah. Yo men sa touche nou men nou byen kontan ke w voye big up la ba mwen oubyen anba nou. Sa fè nou plezi men. Just nou kontan ke ou te envite, just ou pa t pran tan pou te reponn nou avèk envitasyon an, sa fè nou plezi. Ke m kontan sa mesye, kenbe la. Ke se, m espere se pa yon premye fwa ke n ap sou platfòm nan pou nou pale. Just n ap fèmen show a la, n ap ba nou randevou pou yon lòt lè. Just nou kontan pou nou pa t neglije vini. Just m swete nou siksè, travay pou ane sa, pou nou Sou TikTok, epi sou Facebook, nou gentan branche tout kote n pase n ap byen pase. E pa gen lòt ankò ki ka fè n ap mal pase. Branche live la, branche live, JB Show.